Aprè tout imilyasyon demwazèl sa te arive pran nan men manman yon mennaj li, ebyen sa pat fini. Kounya nou pral wè kisa manman an te deside fè aprè li te fin voye dlo nan vizaj li, te mete l deyò malonètman. Ou menm ki tonbe sou videyo sa, nou konn prensip la deja. Se abòne, like, pataje videyo a pou plis moun ka wè l. Lè w fè sa w ap ede nou avanse. An nou antre nan videyo a. Aprè Top Chiko te fin an kòlè kont manman li akoz sa ki te pase mennaj li a. Apre sa, misye te deside fè yon ti chita nan lakou a, epi manman l te vin kote l, li te vin anonse l yon bòn nouvèl. Bòn nouvèl sa a, li pa lòt ke, li di misye konsa, e apwopo de mennaj li a, li kapab fè l vin abite nan lakou isit la. Paske li vin reflechi, li wè li te mal aji anvè demwazèl la. Kounye a n ap gade Top Chiko ki di, ou gèlè serye? Li di, a wi, m serye avèk sa m ap di a, paske m reflechi anpil de sa, kidonk, ou ka vin avè l isit la pou l vin abite ansanm avèk nou. Epi n ap gade Top Chiko ki di, o, m vrèman kontan sa. Epi apre sa, li di, ebyen, pa gen pwoblèm non. M ap tou al fè sa kounya la, m pral di l sa pou li kapab vin remèsye w. Epi nou pral wè Top Chiko ki pral pran lari a, li pral chèche konn kote Dayou ye pou li kapab vin avè l nan kay la. Misye la ki rive kot Dayou a, li salye l, li di sa k ap fèt, kòman pye a ye, bagay sa yo. Epi apre sa, li di m gen yon bòn nouvèl pou w la. Manman m di konsa ou ka al abite ansanm avèk li lakay la. Epi n ap gade Dayou ki di, e vre, kòman sa? Kòman m al abite ansanm avèk li a? Li di a wi, kounye a l fèk sot di m sa la, li di m ou ka al jwenn li lotbò a, donk li pa gen anyen ansanm avèk ou. Apre tout refleksyon ke l fè, li wè l te mal aji ansanm avèk ou. Donk, ale kounya la pou al remèsye l, epi apre sa w a tounen vin dèyè bagay ou yo pou nou kapab rete ansanm. Epi apre sa, Dayou leve, li pral ale lotbò a. La a Dayou ki rive ansanm avèk Top Chiko lakay manman an. Epi n ap gade manman an depi nan baryè a, li kòmanse ap bay bon jan, bèl ti akèy. Li resevwa Dayou byen. Li pa resevwa l menm jan li te resevwa l premye fwa nan epizòd 1 an. La, manman ki mennen Dayou anndan kay la, epi l ap fè ti pale ansanm avèk li, l ap di l ke li pa t genyen ansanm avèk li. Kidonk, devan Top Chiko a, pandan Top Chiko nan kay la, e l ap bay bon ti jan, bèl akèy, l ap pale ansanm avèk Dayou, l ap mande l pou pye a, kòman pye a ye, tou sa. Epi talè nou pral wè sa k pral pase, kòman karaktè a pral chanje. Imedyatman Top Chiko li menm li pa la, li sòti. E la Top Chiko li menm ki parèt, li di ke m ap kite w la ansanm avèk manman m, m ap pran lari a e lè m vini n ap fin pale. Pa bliye al pran rad yo pou w kapab vini. Epi Top Chiko ki pran lari a. Kesyon m ap poze, èske nou panse Dayou te gen rezon pou li aksepte vin nan kay la? M ap tann nou nan espas kòmantè a. Kidonk, n ap wè la, li kòmanse vire bagay yo nan men Dayou. Li di ke, donk, men nou vin la, m vin reflechi byen, m wè m gen anpil travay ke m ap fè la, m pa gen moun k ap ede m. Ki fè m di mennaj ou a, se pou l al dèyè w, pou l kapab mennen w isit la. Kidonk, mwen fè w vini la, se pa pou w vini, pou w vin fè prensès. Ou vin la, se pou w ka travay, pou w vin ede m fè travay nan kay isit la. Epi n ap gade Dayou k ap di, o, mwen m panse m te fin bon wi la. An, se pou m ka travay ou mennen m la? Epi n ap gade manman ki di, wi, o, sa w te panse? E travay w ap vin travay epi tou kòmanse, ou mèt tou al kòmanse kounya la wi. Fin al dèyè rad ou yo, epi apre sa, tou kòmanse travay. Paske mwen m pa vin gen prensès la. E ap gade Dayou li menm ki tou malad nan pye, li pa menm ka mache byen. L ap gade jan manman li menm l ap kòmsi sakaje l, pou l ap pouse l pou l al fè travay ke li te kòmanse fè yo. Waw, se vrèman tris wi la. Kidonk, n ap gade Dayou oblije ale. Paske la, pa gen lechwa, li pa gen kote pou l rete, li oblije. N ap gade li menm k ap di, gade panse se prenses m gen pa bò isit, w ap gentan konnen. Epi sa ye tòkèt la, chaj la dèyè. La a se 2 mafya, la nou gen youn ki se Ti Michèl ansanm avèk Fedji. Se 2 mafya zòn nan yo ye. Kidonk, nou pral wè kisa k pral pase la. E Nana li menm ki se manman Top Chiko a, ki alèz ansanm avèk 2 mafya sa yo, li pral konfye yo yon misyon kote ke li pral voye demwazèl la jis pou yo kapab kidnape l, pou yo kapab pran l, pou yo kapab anfouye l jis pou Top Chiko pa kwaze ansanm avèk demwazèl sa ankò. E n ap wè l ap lage misyon an nan men mesye yo la, l ap di yo, men kisa pou yo fè, men kisa pou yo fè. Epi mesye yo ki di, ebyen, nou pral ba w sa la byen rapid, kòmanse met bagay nan men nou, paske w konnen nou menm se koul cho l kwit. Epi n ap gade la, li di, a pa gen pwoblèm, m pral met bagay nan men nou pou nou ka jere misyon an pou mwen la byen rapid. Epi apre sa, l foure men nan pòch li. Li pral mete bagay nan men mesye yo vrèman vre. Epi mesye yo la ki di, pa gen pwoblèm, nou pral jere sa kounya. Ou di m w ap voye l, ou gentan dekri l pou nou, n ap tann li la. Nèg yo di, a kounya nou pral jere ti sa la byen rapid. Jan ke li te deja planifye sa, li voye demwazèl la al achte yon bagay pou li. Men se jis pou li kapab kwaze ansanm avèk 2 mesye yo. Demwazèl la li menm li tou pa ka mache, li oblije ale. E n ap gade 2 mesye yo ki di, a, demwazèl la sa, se li menm yo te di nou an wi. Epi n ap gade mesye yo ki di, demwazèl vin pale w. Epi demwazèl la ki di, kote nou konnen m l ap pase pou l ale, sa w tande a la, kalòt agoch, kalòt adwat. Yo pran demwazèl la pou yo kapab ale ansanm avèk li. Epi se konsa, Top Chiko ki te tou nan lari a, epi l pral kwaze ansanm avèk 2 mesye yo bab pou bab. Lè l rive, l kouri al pran 2 wòch. 2 mesye yo kanpe la, yo pa deplase, yo pa bouje, yo kanpe dan. Epi misye k ap di, kote nou pral avè l la, se mennaj mwen, bagay, misye ap pale byen wo. Nèg yo di, kalme w, kalme w. Se yon dam ki ba nou misyon pou nou pran l, pou n al tiye l la. Kidonk, nou pa konn afè w. Kite nou pase pou nou ale. Misye ap di, a mesye, lage l pou mwen, mesye, paske se mennaj mwen li ye, mesye, li pa menm anfòm menm. Bagay. Misye ap di, tande, tande, tande. Ki dam sa ki ba nou misyon pou nou kapab pran l lan? Ki dam sa? Èske se yon dam wo oubyen yon dam kout? Bagay. Nèg yo di, a, se yon dam kout. Demwazèl la ap travay lakay li. Li di, o, mesye, e manman m wi, mesye. Yo di, kòman manman w nan bagay? Misye di, kèt, e manman m wi ki fè aksyon sa a. Li di, a, mesye, silvouplè, mesye, lage l pou mwen. M ap jere nou, m ap met bagay nan men nou. Epi nou pral wè misye ki pral bay telefòn li an jis pou yo kapab lage demwazèl la. Li bay telefòn nan, epi 2 mesye yo menm yo pral lage demwazèl la. Top Chiko ki rive ansanm avèk mennaj li lakay li. Li mete l chita, epi apre sa li di, manman, sa resi twòp atò. Vin di m kisa k sot pase la. Li di, pandan m ap soti deyò a la, m kwaze ansanm avèk Dayou avèk 2 mesye, yo kidnape l, yo pran l pou yo al touye l. Di m kisa k pase. Epi n ap gade Top Chiko ki di, ou pa konn anyen de bagay sa. Manman ki di, non. Top Chiko ki di, kòman sa fè rive? Yo pran l pou y al touye l, ou di m ou pa konnen. Di m kòman sa fè rive. Manman di, a mwen menm jis devan Jezi, m pa t ap fè yon bagay konsa. M pa konn bagay w ap pale a la. E n ap gade Dayou k ap gade manman avèk yon rega, l ap di, bon, se ou k voye m. Epi lè fini, lè m rive lòt bò a, yo di se ou menm ki te bay lòd pou yo kidnape m, pou y al touye m. Kounye a w di w pa konn anyen. E n ap gade manman ki pran pòz l ap manyen tèt Dayou. L ap di l, a, m pa t ap janm fè yon bagay konsa, genlè se yon lòt moun ki dwe gen pwoblèm avè w ou pa konnen, ki gen dwa menm jan avè m, ki gen menm wotè avè m, men se pa mwen menm. E n ap gade li bay yon pawòl kenbe, epi nou pral gade Top Chiko k ap di, enben, piske se pa ou menm, pa gen pwoblèm. Kòm se pa ou menm, e n ap kite sa. Kidonk, tout sa m fè, tout sa demwazèl la fè pa janm bon. Kidonk, si m pa t ap sòti nan wout la la, yo t ap tou ale ansanm avèk demwazèl la, yo te ka menm touye l. On mesye wo, on mesye kout. Hein? Kòman w fè pa konnen? N ap gade manman an k ap di, a, mwen m di nou m pa konnen anyen de bagay konsa, jis devan Jezi. N ap gade Top Chiko ki di, ebyen, kòm ou pa konnen anyen, se jan m te gentan di sa, ann kite sa. Kidonk, Dayou alèz ansanm avè manman w bagay, donk li pa t ap fè w mal, an nou kite sa la. Kidonk, mwen m ap pran lari a la, lè m vini n ap pale. Top Chiko poko menm kite pòt la. N ap gade manman ki gentan tounen nan kò Dayou ankò, li di, sa k pase w? Epa w al fè manti sou mwen, w al di se mwen menm ki ap fè w, ki voye kidnape w, sa sa vle di? E n ap gade kòman l ap sakaje demwazèl la, l ap ba l kou. Epi l ap di l leve, leve, al kontinye fè travay ou pou mwen. Tèlman l ap pouse demwazèl la, demwazèl la ki pral arive tonbe, paske w konnen pye l pa bon. Donk, ou menm k ap tann rès videyo sa, pa bliye fè sa, pataje l, abòne ansanm avèk paj la. Kit w ap gade l sou YouTube, Facebook, TikTok, pataje videyo a, abòne ansanm avèk nou. Kite yon like epi kite yon kòmantè, di m kisa ou jwenn nan videyo sa, kisa ou jwenn kòm leson ladan l. N ap kwaze nan yon lòt videyo.